El General Chico, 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 big up tout men Chico, tout fanatik, tout abòne. Kòm ou konnen deja, non pa m se Welto Felix, e kanal la se Welto Felix tou. Toujou mache avè nou, abòne avè nou. But, m pa t deside pale sou dosye Wendy an avèk lòt jèn atis lan. Men an efè, m pa vin endekse m oudimwens antre twòp nan sa k pase a, paske la se kwonik ke m fè sou rap. M pale de mizik atis yo, de tèks atis yo, m analize yo. M pale, m fè kritik de tèks yo, m pote bòn ide tou sou tèks yo, m pale de mouvman an jeneral, m pale de albòm atis yo, men m pa vin pale de bagay ki pase andeyò vi atistik atis la. Ok? But, an efè, sa m ka di sou dosye sa, sa se yon dosye ke se tribinal, se lajistis ki ta sipoze met pye ladan l. Paske mwen menm m pa ka fè jijman de 2 nèg yo si m pa gen prèv, ou konprann sa m di nou an. E l ap difisil tou pou lajistis fè l nan ki peyi? Èske se Gwadloup? Èske se Ayiti? Èske se kote atis lan ap viv lan? But, e èske kòmsi, jan yo di, kòb prete an, èske se te gon papye vrèman ki mansyone sa? Paske, a vrè di, lajistis pa pran an konsiderasyon odyo oubyen foto oubyen bagay. Sa ki enpòtan se lè w fè yon prè, lè w fè yon prè a yon moun, fò ke w al kot yon otorite, m bay dwa sinyati m, ou bay dwa sinyati w. E osi, mwen t kwè ke jan showbiz sa fèt sou nèt la, li pa t sipoze fèt konsa. Atis la pa t sipoze pran kreno pou ap denonse. E Wendy osi, si l te dwe atis lan, li te sipoze peye l. Ou konprann, li te sipoze peye l. Si l te dwe l, ok. Sa m ap di apwopo de sa ki pase an, mwen menm pèso, m toujou swiv tout sa k ap pase. Depi m gen tan, se sou nèt lan m rete. But, m wè kòmsi yon atik ke Wendy ekri sou paj li an, kote li denonse sa k pase an, li fè ladefans li. Ou konnen nèg ap toujou fè ladefans li. Lòt atis lan li menm ap pale de Wendy osi. Men gon bagay ke Wendy mansyone nan tèks li an, kote l di ke, but, atis la ap lave veso nan peyi blan, kote l te ka jwenn 3000 dola pou l peye l. M twouve sa vrèman touche m. Mwen menm antanke Ayisyen k ap viv nan peyi blan, ou menm osi k ap gade m k ap viv nan peyi blan, se pa nou tout ki gen opòtinite jwenn yon travay biwokrasi, sela vle di n ap travay sou yon gran echelon, nan yon sans. Gen ebwè, gen moun k ap lave veso, gen nèg k ap fè mason, gen nèg k ap siye, ou konprann? E lè w se atis, w ap chante. M sonje yon mizik Wendyy fè, lavi bèl men nou egoyis, konsa. E m panse si w ap chante sa yo, lè w chante yon bagay fò w kanpe dèyè l. E lè w se yon atis ki angaje, w ap chante yon tèm ki angaje, fò w kanpe ladan l, nan mizik lan e andeyò mizik lan tou. Ou konprann? Ou asime sa w di an. Men se pa yon bagay ou just di pou fè sanblan, pou fè rim, pou fè moun kontan de ou, apre pou w pa ka respekte nan pwen ke w ye an. Ou konprann sa m di w lan? So m twouve ke sa vrèman touchan. Paske m ap toujou di nou sa, nouvèl jenerasyon sa, m pa fin believe ladan l. M pa fin believe. E yon ansyen tankou F-Nè, Mistè, e Doktè Fila, ou konprann, Kalib, Ouragan, e Gouvènay, Trajik, ou konprann, tout ansyen yo nèt, Top Tchouko, Money Mike, ou konprann, tout ansyen yo. Lè w wè yo di yon pawòl, yo di l nan mizik lan, men yo di l andeyò mizik lan tou. Nèg yo ap goumen pou, y ap goumen kont sistèm nan ni anndan an, ni andeyò. Ou konprann? Se pa ke yo vle fè bèl mizik pou yo demontre yo se sa. W ap wè nèg sa yo gon ligne de conduite, w ap wè nèg sa yo toujou, pafwa yo toujou respekte sa yo di nan mizik. E m twouve Wendyy ou peche la, ou peche la. Paske lè w di atis lan e veso l ap lave nan peyi blan, lè ke w al jwenn yon peyi kòmsi, kòm Ozetazini, Kanada, Chili, Brezil, Turks and Caicos, majorite moun ki vin nan pwogram ou an frè m, se moun k ap fè travay de mini an, se moun k ap lave veso an, se moun ki nan plantasyon an, se moun k ap siye an, ou konprann? Ou ka jwenn de twa grenn vrèman k sou biwo, men e pa tout. But, sa fwase moun sa tou lè w di sa, paske il n'y a pas de sot métier. E nou di l nan mizik nou. E si nou di l, fò ke nou ka asime l andeyò mizik lan tou. M twouve sa vrèman, vrèman frapan. Se yon erè ke w fè nan atik ou an. Ou te ka di atis lan tout bagay, men lè w di l sa, li pa nòmal paske li pa frape ke atis lan, li frape m, li frape tan dòt moun ankò, li frape menm fanatik ou tou k ap fè yon travay ki vrèman demini, menm lè pa gen travay ki minab vrèman. Tout travay rantab paske se li k peye kay, se li k bay manje, se li k bay bwè, se li k peye bil, se li k fè moun viv. Ou konprann sa m di nou an? But, an efè, m twouve la, Wendy, ou vrèman, ou vrèman, ou vrèman peche nan yon sans. Bon, l'erreur est humaine. But, e sa m te vle pataje ansanm avè nou, mwen pèsonèlman, m pa chwazi pale de dosye sa. Sa se pa yon dosye ki konsène m, m la pou m fè kwonik sou rap kreyòl. E m di sa ankò, si Wendy te dwe atis lan, li te sipoze peye l. E atis lan osi, sa pa t rive, bezwen rive jiske la, paske depi l rive jiske la, sa se yon kou monte ke l ye. Sa se yon plan ki byen detèmine, se yon bagay ki fèt depi anwo. But an efè, mesye, eseye aranje nou, eseye aranje nou, paske m toujou di nou sa tou, nou poko gen yon mouvman ki on top pou nou viv konsa. Nan. Rap kreyòl pa nan degre kote nou ye, nou panse an pou n ap fè jan de bagay sa yo. Ann tann lè nou rive nan yon nivo vrèman pou n ka fè bagay sa yo. Men pou le moman ann eseye batay, ann eseye ekri de tèks ki pou chanje mantalite nou, ki pou fè nou fè kòb tou, paske rap konsyan li enpòtan, le pli enpòtan se li, men rap komèsyal la tou ap pèmèt nou fè ti tin, ti lajan pou nou nan pòch nou. Respè chaken de nou, bye tchaw.